imaj pou mwen. Bay misye yon imaj pou mwen. Bay misye yon imaj. Yon jèn ti fi, misye ansent, mesye. 7 mwa. 7 mwa? 7 mwa. Nou menm dyaspora nou gen sa lakay nou bon. Se vin an Ayiti, nou mèt marye. Nou marye plizyè fwa Ozetazini. Pandan se tan n ap vin an Ayiti, n ap di nou pa janm marye. Lage sou Facebook. Filme yo, filme yo. Ou pa pale non papa, ou pa pale menm. Ou pa pale menm, ou pa pale. Yon timoun piti konsa w retire timoun nan lekòl pandan se tan. Ou retire timoun nan lekòl, hein. De 7 an, 7 mwa, ou retire yon timoun lekòl pandan se tan w ansent li, ou antre Ozetazini, pandan se tan kounye a ou vin sou kasa ou vin poze w. W ap pran sa ou pa pale la jodi a monchè. Filme misye pou mwen mesye, filme misye, lage misye sou Facebook pou mwen monchè. W ap fè yon pa la monchè, pa kite moun di sa monchè. Bon timoun ki devan w lan menn. Ti anfan wi menn. Ou retire timoun nan lekòl pandan se tan. Pa fè sa monchè. Fi n ap fè klas filozofi nou jwenn mwayen. Fi n ap fè klas filozofi, w ap fè w ap pral nan pwoblèm marye, w ap pran pòz ou pa marye. Gen madanm.